te mouri pou l te kapab sove pèp Izrayèl. Se konsa, lè lè a rive pou Ayiti delivre, pou pèp ayisyen an sispann pran imilyasyon nan men tout lòt nasyon, se konsa Bondye ap niye tout lòt nasyon sa a pou fè pèp ayisyen an sòti nan sa l ye a. Si w kwè kounye a, di amèn nan kòmantè. Peze, peze kounye a, si w kwè nan pawòl sa a, si w kwè nan pouvwa Bondye, si w kwè nan benediksyon, si w kwè nan sa l te fè pou Moyiz la, si w kwè nan sa l te fè pou pèp Izrayèl la, si w kwè w se yon Ayisyen ki imilye, si w kwè w se yon Ayisyen ki nan dènye eta, si w kwè w se yon Ayisyen ki nan dènye nivo, si w kwè se yon Ayisyen ki fin peri, si w kwè w se yon Ayisyen ki pa kapab ankò, tape anba kòmantè sa. Bondye ap tann repons ou pou w di viv le sang de Jésus. Di viv le sang de Jésus. Kriye alelouya gen Bondye. Di amèn kounye a. Amèn, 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 amèn. Ou se pèp Izrayèl la. Nou se pèp Izrayèl la. Nou se pèp Ayisyen ki pèp Izrayèl la. Delivrans nou pa twò lwen. Ke Bondye beni w.